Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a n kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou sou ki efè sa fè lè w manke fè sèks. Fè bagay! Ou wè de kisa m ap pale. Si w se fidèl abòne nou, n ap mande w tanpri kite videyo a kontinye e pataje videyo sa. Men si w fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Jodi a nou gen anpil koze nou pral pale, anpil verite nou pral bay tou. E nou konnen ke sijè sa li vrèman enteresan jodi a. Ret konekte, nou pral kòmanse. Fè sèks se youn nan bagay ki ede kò a anpil. Men imedyatman ou kanpe nan fè sèks, sa vle di ou fè abstinans, gen bagay kò a te konn jwenn, li pap jwenn yo ankò. Ou menm ki pa chwazi fè sèks oubyen ki pa gen mennaj, jodi a nou pote 5 efè lè ou pa fè sèks kapab genyen sou ou. Li desann libido w. Fè sèks a yon fi ki gen anpil tan l pat janm fè sèks, sa a li vrèman difisil. Paske kantite anvi moun sa ta dwe genyen an, li pap genyen l. Sa pou konnen, sèke lè w ap fè sèks, kò a pwodui anpe andòfin. Andòfin yo, se òmòn ki pwovoke sansasyon lakay ou a, ki fè lè w ap fè bagay la, ou santi se nan syèl ou ye a. Se sa k vin fè, depi w pa fè sèks, òmòn sa yo ki te la, ki te pou vin fè w santi w nan syèl, òmòn sa yo vin desann e al sikile nan kò a. Anvi yo vin diminye, e lè sa a, nou ka di moun sa a libido l desann. Se sa k koz, lè yon fi fè pil tan li pa janm fè sèks, li vin di w, A, m ka ret konsa, m santi m alèz konsa, m pa bezwen gason. Men pa okipe w, depi w kòmanse nan frape ankò, anvi a ap tounen menm jan e tout sa w t ap di yo, se te rablabla yo ye. Anpil, anpil strès. Fè bagay diminye anpil strès lakay moun. Se sa k fè, lè w pa fè bagay, ou vin yon moun ki strese anpil, anpil, anpil. Ou panike san rezon, tèt ou ap fè w mal san rezon, ou pa ka wè moun san rezon. Manke fè sèks rann òganis la pa ka redui presyon san ki pwovoke anpil strès lakay moun nan. Pa etone w tou si w gon moun lakay ou ki pa fè sèks depi kèk tan, ou wè l kontrarye pou kinenpòt ti bagay. Manke konfyans. Sèks fè w santi w moun, ou santi w nòmal. Men kan w fè yon bout tan ou pa fè sèks, sa vin pwovoke mank de konfyans lakay ou, ou vin pa kwè nan tèt ou ankò. Ou vin ap panse, w ap poze tèt ou kesyon, èske w manke yon bagay? Men ou petèt pa janm vle kwè si se sèks la ki fè sa. Ou toujou ap mande tèt ou, kijan m pral ye lè m pral rekòmanse? Ou toujou ap konpare tèt ou tou ak moun k ap pratike l yo. Se tankou w ap gade ant ou menm avèk moun nan kiyès ki pi bon. Antouka m pa antre nan bagay sa, men ou konn sa pou fè. Defans kò a pa twò pwoteje. Pa etone si w ta wè gen yon moun ki gen plizyè tan li pa janm fè sèks, l ap tonbe malad de tanzantan. Wi, se nòmal! Paske, sistèm iminitè ou vin pi frajil. Lè w fè ti bagay ou, kò a li menm li pwodui iminoglobulin, ki ede n lite kont viris ak bakteri. An nou fè yon ti parantèz. Nan tout branch ou tande gen yon moun ki mouri nan kowonaviris. Men, konbyen aktè oubyen aktris pòno ou tande k mouri? Ou pa poze tèt ou kesyon sa? Depi w pa gen iminoglobulin sa, kò a li vin manke yon fòs. Pandan w ap pran ti vitamin C pou ranfòse sistèm iminitè kò w, pa bliye tou pran ti vitamin sèks ou pou ranfòse sistèm nan tou. Twoub pou bande. Lakay nou menm mesye yo, depi aparèy la manke fonksyone, l ap vin ba nou ti pwoblèm nan lè l ap redemare ankò. Menm jan anpil spò kenbe kò a dyanm, se menm jan tou, lè w fè ti sèks ou souvan, li kenbe peni an dyanm. Pa etone w tou si wè w vin ap gen ti pwoblèm bande oubyen dire nan lè w ap fè sèks. Sa k pase, se paske w gen lontan w pa fè l, e sa a, li menm, li vin fè w vini rapid. Men depi w repedale ankò, w ap vin nòmal. Ejakile redui kansè pwostat. Mesye, toutotan nou fè plis tan san fè sèks, se toutotan nou bay kò nou posiblite pou l devlope kansè pwostat la. Alò, se pou nèg ki pa nan fi yo. Men konsa tou, gen nèg ki pa nan fi, men ki fè ti LP yo. Men sa k enpòtan, tout tan ou ejakile plis, se tout tan ou bay kò w posiblite pou l pa devlope kansè pwostat la. Tout aparèy ki fè yon bon tan li pa fonksyone, lè l ap refonksyone ankò, li gen anpil chans pou l bay ti panik. E yonn nan bagay m ap ankouraje nou, toujou sonje met kapòt. Lè w met kapòt, sa ede w pa fè pitit san w pa vle, sa ede w tou pa pran yon seri de maladi moun ka pran nan fè bagay. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa li te itil ou. Grenn bagay n ap toujou raple w, se ke sante w se priyorite nou. E ou menm, an retou n ap mande w yon grenn bagay. ki se tanpri pataje videyo sa. Si w se fidèl abòne nou, se sèl fason w ka ede nou lè w pataje videyo a. Men konsa tou si w fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. N ap raple w tou, tout kesyon oubyen sijesyon w ta renmen fè, kite yo pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Mèsi anpil, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo.